Nan ki zòn ou soti Okap? Mwen menm? M te nan site Faustin Michel. Mwen e nèg ri 0 I. M wè sa. Ou wè sa kòman? Nèg Okap mafya. La Frans, m toujou tande sa. Nèg mode souple wi. Men ti pa m nan leve, leve figi moun Okap. Li diferan de tout nèg Okap. Mezanmi. Mande madanm mwen pou mwen, mwen m se nèg. M pa bezwen tann madanm mwen. Pale pou tèt ou. Madanm mwen pa bezwen tankou leve pou l fè manje. M gentan fè manje pou li. Li konnen sa tou. Li konnen nenpòt tenten l fè tou m ap kite l. Li mache sou 13 pou l pa pile 14 li. Cheri. Gen de lè ou panse yo pa pile 14 yo nenpòt 17 wi. M t ap koupe afè l ba l manje. Pwoblèm. Anfòm wi cheri. Cheri, kote badoum nan ye la la madam? Pòt la frap. Oh, badoum nan? Wi. Ale tou dwat, epi vire sou la men goch. Ok. Pandan li pa frape epi tou ale. M gen pipi cheri. Antouka. Wi, se kiyès? Genlè Sandjela. Bwase l bliye kle l. Ya, genlè sa. Ban mwen ouvè pòt la pou Angela. N ap pede pale de Angela, m ta byen renmen konn kiyès Angela sa. Se ki? Se kiyès? Angela? Oh, kote l al la? Ou pa vin ak kle? Non, mwen te bliye kle m nan chanm nan. M t ap tann ou pou m te fè dine. Kote w sot la? Ou sot kay mennaj ou? Non, m lakay yon zanmi m t ale wi. Shit man, nan ki kay fi a mennen m la menm man? Ou pa pale a mennaj ou? M prèske pa pale a misye ditou. Fuck man! Manje a bon se vre, men m pa fouti ka manje man. Mesye, e pa lòt ti fanm nan manke ale pou mete m nan zen sou tab la. M ap fout tout nan djab. Ok, sa se yon zanmi. Ah, ou pa di mwen te gen yon konnen la. Ou konnen. Hi. Sa se yon bon zanmi m Chachou. Nou gen 10 an depi n pa t kwaze. Nou te rankontre depi Ayiti bagay sa, nou te nan menm lekòl. So, tou dènyèman la m fè rankont avè l. M envite l pou l vin manje lakay lan avèk mennaj li. Kote mennaj lan? Chachou. Angela. Men, mennaj lan al use bathroom nan la la. Ou konnen. Ok. Sof ou anlè ou ok? Wi m ok. Ou sur? Ben ok. Eh wè wap gade m konsa. M pa gen anyen, ou konnen. Anyways, M pa renmen wè w menm. Sa wè zanmi w ap manje. M tap tann ou m pa wè w. Yeah. Apa w antre? Yeah, m ap nan chanm nan. Si l bezwen m nan la rele m. Ok. Oh, ben ok. M panse w ta pral retire yon plat pou li, li te gen dwa chita manje avèk nou tou. Non. Li pa gen pwoblèm, li se yon moun ki cool tou. Ben ok. E li k konn sèvi tèt li. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Pou m ta va pèdi fanm mwen. M fout tout nan djab. Shit, gad nan kisa m pran mesye, gad nan kisa m pran. Non, poutèt nou ret pre, ou fè m mande si nou te konn Ou anfòm cheri? Cheri n ale. Why ou swe konsa ok cheri? Yeah, I don't feel good, manje a pa fè m byen menm cheri. Ou sur manje a pa bon, m konn fè manje sa lakay la kijan fè ou pa feel good la? I don't know. Ou manje bon konsa pou wap di manje a pa fè w byen. Li bon vre, m pa kab cheri n ale, n ale. M vrèman dezole. Ou ok mesye? Yeah, manje a pa fè m byen, cheri n ale. Anben yon lòt fwa ankò. Anben ok, bon m al kondwi nou anba. Non, pa bezwen kondwi nou, n ap desann pou n ale paske nou prese fò m al lakay la. Sorry pou yon pwochèn fwa. Anben ok cheri, n ap pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Hey cheri! Talè, talè cheri, anvan w pale, sa k pase sou tab sa la? Cheri ou pa sou men w? Sa k gen? Hey! Met gason sou w non, ou pa sa k ap pase la? M wè misye chita la l pa konn kote pou met kò l, sa k pase? Sa se mennaj Angela, ti patnè sa w wè la. Li konn vin la, se menm li menm m ap di w la wi. Sa w di m la? Mennaj Angela? Mennaj Angela. Bon m pa pale fò pou Angela pa tande. Jan w wè l ye la, bon cheri, si zen sa te leve, kòman m ta pral fè? Ah, mwen, m pa konnen, se zanmi. M pa konnen. Cheri, w ap di se zanmi. Non, misye chita la, e si ou wè misye ap swe, wi, e poutan e pwoblèm sa l gen. Ou pa sou men w lè m ap tire pwen yo sou tab la, cheri. Lè m ap di sa w pa konnen pi gran pase w. Lè Chachou di, avè m ou pale, m di non. Ou pa sou, ou pa sou, sou men w. Misye chita la, l swe, l swe, l swe, l swe. Kon bouki. Ou pa imajine w lè m lonmen non Angela, kòman misye ap touse, tous mwen. Ah, misye ap touse, tout touse misye ap touse la, misye. Ou pa pot frape, pipi gentan kenbe. Ah, franchman, si w di m sa, m gaye bonm lan. An bon nèg konsa, yon nèg vakabon la, ou pa wè kòman l ap swe, li gentan gen vant fè mal, li pral lakay li. Imajine w, chak lè m nonmen non Angela, li gen grip, li gen tous, li gen fyèv, tout maladi pran. Li fè sik, li fè sèl, li fè tansyon. Bon, m pa t konn nan ki kay li t ap vini. Bon, m konnen gen fanm la. Misye sezi lè li wè m sou imajine devan pòt lan. Ou pa yon ide, yon je li ban m devan pòt lan, cheri. E menm bagay sa ou fè m la tou. E menm bagay yo. Ah non, pa mete m nan kad sa la mwen menm. Ki bagay sa? M wè lè w te chita w ap gade zanmi m nan sou tab la. Mwen menm cheri, m pa t ap gade pyès moun. W ap veye nan bèl li, oi bèl anpil. Ki moun t ap gade a? M pa t ap gade fi a. Kòm e zanmi m li ye, m fè l konfyans anpil. Se yon moun m leve avè l depi Ayiti. M konnen l p ap fè de seri de bagay. Se sa k fè m pa di anyen. Non, zen w bezwen fè la. M pa vle leve zen sou tab la. Men tout lè w chita w ap di, oh, ou bèl, ou sesi ou sela. M wè sa. Èske l lèd cheri? Èske l lèd? Li pa lèd men mwen menm bèl bote sa se mwen pou di m bèl. E pa zanmi m pou wè ki bèl. Cheri ou bèl, ok. Ou bèl. Cheri, kilè n ap marye? Ay mwen m anvi sa. Kounye la, e konsa moun mande moun maryaj? Men cheri kijan m te mande y? Toujou sou ranse. Non m p ap ranse cheri, m serye. Chak moun mande fanm yo marye nan nenpòt fason, nan nenpòt jan. Ou te ka chita anndan twalèt la la w ap twalèt, sant ap monte epi m rantre, m bim mande w maryaj wi. Antouka, ou deja konnen mwen m pa fanm ki fè foli pou maryaj, m toujou di w sa. On nèg maryaj la vini, ok, li pa vini tou, m cool. M wè fanm ap fè foli pou maryaj, ou konnen m pa fè sa. Cheri, ban m di w yon bagay, nan moman an la ou jwenn yon jèn gason ofri w maryaj, se paske l respekte w. Ou konprann? Se pa ou ankò, se paske l respekte w cheri. Ou konnen ou wè deyò a pa bon. M pa vin pwouve ke m pi bon cheri nan relasyon an. Men m ap fè yon pil efò pou m parèt yon lòt sans, yon lòt fason nan zye w cheri. Ou mèt kwè m, m se inik nèg Okap cheri. Lè m vle bay love, lè m vle santi w yon lòt jan, yon lòt fason nan mond lan m ap fè sa cheri. Ou konn sa deja. Kounye la ou chita la wap rele moun yo vagabon vagabon. Ou menm tèlman w moun serye konsa, tèlman w bo gason konsa. Depi yo pa kenbe nou se toujou konsa. Men m di w sa deja cheri. M di w sa e m redi w sa ankò. M pa vin pwovoke m pi bon. Nou tout se efò n ap fè. M bliye, depi lòt jou m ap sonje pou m di w sa m bliye. Ou menm ak pitit la m pa konprann jan nou t ap gade len lòt la. M wè Nisha gon jan l gade w, gon jan w gade li. M pa konprann. Nou gade len lòt kòmsi nou e moun nou konnen deja oubyen yon bagay nou konn yon bagay de len lòt. Quelle idée? L ap gade m, m ap gade l tou cheri. Se tankou s on moun ke m konn wè deja. Ou sur pou jan m te wè like ou mare li mare kòmsi m pa t konprann nou. M ap pale sa avèk Nisha tou paske m pa konprann anyen. Cheri, ou wè m pa t janm di w anyen. Lè m wè nèg li an t ap gade w la, m pa t vle fè bri sou tab la. Mwen t ap gade w anpil. Mwen m di w yon bagay, e pa paske gen dread la non cheri. M te ka fè tchak ansanm avèk li wi. Kounye la se pawòl la w bezwen chanje wi. E pa kesyon chanje pawòl cheri. Nèg la avèk fanm epi l ap gade w. M te ka fè tchak. Kòman nèg li an t ap gade m nan? Oh, ou pa t janm wè jan mouche t ap gade w malgre nèg la ak fanm li l ap gade w? Antouka w ap mache ak yon fanm yon moun ka toujou gade but m pa wè sa son pwoblèm. Pandan nèg la gen fanm sou tab la. Sa pa anyen. Mwen m pa, e pa paske gen dread la m pa pè non. Kounye la yon diskisyon w ap chache pou fè la. Antouka règ lan fini, ou vle al fè, ou toujou ap bezwen di m w ap bezwen timoun ou blablabla. Ou bezwen. Cheri, relax ok. Kòman relax? Ou genlè pa konprann sa m ap di w lan. Kisa w di? Ou toujou bezwen timoun règ mwen fini si w bezwen al fè pitit. Oh ann ale cheri, ann ale m pral ba w de twa kout gigit. Bay vag ou pa sou sa m bay vag. Cheri, cheri pa fè sa. Ann ale m ay voye de twa kout gigit. Paske m bezwen yon ti gason cheri. Ou chita la ap pale anpil. Ann ale. Oh Santo. Manman. Ah, m byen e ou menm? Ah, mwen m pa tande w menm chè mwen lage. Mwen la wi. Li pa pi mal non bebe. Ah, m pa konn kisa pitit. Men règ mwen pa koz paske m gen maladi. Non m poko di w maladi sa. Sa w poko di m nan cheri? Oh, e pa ou cheri. Kòman w ye la? Mwen byen. Enben ok. Francesca, m ap rele w ankò. M leve m pa wè w. M panse se yon lòt bagay. M panse nan kitchen ou ye w ap fè manje. Sa fè dezyèm fwa ou mennen m nan pak la. Premye fwa a tankou se pa ou te vin pale ansanm avè m ke w ap pati. Pa di m se pati w ap pati, men ou vin mennen m la a. Non cheri, ou pa wè kòmsi m ap aji kòmsi se mwen ki gason nan relasyon an. M pa vle kòmsi pou nou chita nan kay detanzantan. Fòk nou ka sòti al mache pran plezi nou. M renmen sa w ap fè a cheri. Epi se sa anpil jèn fanm pa konnen. E pa paske tankou yon fi ap tankou fè sa gason ta dwe fè pou di ke konsa ke ou pa sesi ou pa sela. Li toujou pi bon pou jere relasyon an cheri. E sa fè m pap kache di w, ou se inik, inik moun cheri. M pap separe m ak moun. M pa kache di w non cheri, m damou w anpil wi bebe. Ou toujou damou. Alò w plen fanm nan lari a la m pa ka konnen. Cheri nan ki fanm sa? Menm si, menm si wi, m ta, m ta nan yon bagay. Wi cheri, ou konn kijan bagay. Ya lè nou rive nap tcheke pou bagay vwayaj la. Yeah. Ou konnen ti dam sa, sa ti dam kap viv menm kote avèk Nisha wi. Ti dam sa m konn wè nan lekòl mwen an. M konn wè nan lekòl mwen an. Men m pa. Li pa zanmi mwen, m pa pral rele li, m wè tèt li dwat, li pa wè nou non. M konn wè l nan lekòl mwen, but e pa yon moun m konn pale ansanm avèk li non. Nou konn gen salitasyon, li konn mande m prete kèk liv. Oh, ok. Cheri, men l ap vini wi.